Bonsoir, bonsoir, m salye w frè m, m salye w sè m. M espere ke w anfòm, gras a Dye. M espere ke tout bagay anfòm bò kote w, m espere w byen. Ebyen, m pase nan moman sa, se jis pou m kominike w yon ti mesaj. Alò, konsènan yon bagay vrèman k ap fè raj atravè lemond, ke moun vrèman pa ka sipòte, mwen pase vin fè yon ti pale avè w konsènan sa. Se kisa li ye? Men avan m di w, avan m kòmanse eksplike w, alò ban m ba w bi prensipal lan, oudimwens ban m ba w mo kle an, sa w dwe konnen premyèman. Premyèman, kisa w dwe konnen? M vin di w klèman ke yon moun ki rasis, li pa pral nan syèl. Non, yon rasis pa pral nan syèl. E li klè ke yon rasis pa pral nan syèl. Alò gen moun ki soufri de sa anpil, paske moun yo ap plenyen an pakèt kote yo rive, sitou pou lè nwa. Yo retwouve yo dan dè sitiyasyon konsa kote ke akoz de yo, yo gen dwa monte bis epi gen moun ki desann, oudimwens yo gen dwa chita nan yon bis e akoz de yo, gen moun ki leve. Donk gen yon pakèt moun ki jwenn jan de tretman sa yo, oudimwens ki rankontre avèk de moun rasis ki fè yo jan de bagay sa yo. But, ou menm ki kwè nan Jezi, but mwen vin di w, moun sa yo pa pral nan syèl. But ou menm ki se kretyen, m vin di w pa panike w pou bagay sa yo, paske gen moun, gen kretyen, but ki di yo, dan fason moun fè rasis, moun fè rasis avèk yo, but yo di ke, yo dèfwa yo gade moun nan mal, e yo vrèman santi, yo resanti yo fwase anpil fwa. Men nòmalman, m vin di w pran kouraj nan moman sa a, paske moun sa yo, e kè w ta dwe fè w mal pou yo, paske yo pa konn sa y ap fè an, menm jan Jezi Kri te di l. Kè w ta sipoze fè w mal pou yo, e se si ou ta sipoze ap priye pou moun sa yo. Paske, vrèman, si yo te konnen, si yo te konnen kisa? Ebyen, pawòl la di, Bondye tèlman renmen lèzòm, li bay sèl grenn pitit li an, Jezi Kri, ebyen, vin mouri pou yo. Ebyen, nan non l, tout moun ki kwè, ebyen, y a genyen lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di, tout moun ki kwè. Tout moun ki kwè. Sa vle di, imajine w yon rasis. Alò, depi rasis, depi moun nan kwè, but li pa ka rasis ankò, paske, menm jan pawòl la di l, alò, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voilà, toutes choses sont devenues nouvelles. Alò, fò m di w ke si moun nan te rasis, li yon moun pou l konvèti, but l ap lese bagay sa de kote. Ebyen, pawòl lan kontinye toujou pou l di ke, ebyen, li vini vè yo menm, e yo pa resevwa l. Men ak tout moun ki resevwa l e ki kwè, ebyen, li ba yo pouvwa pou yo vini pitit Bondye. Pou yo vini pitit Bondye. Alò, yon rasis. Si m pitit Bondye, yon moun ap fè rasis avè m. Kòman nou pral antann nou? Èske w pitit Bondye vre? Bon, mwen menm ki se pitit, si m pitit Bondye, m pa gen pwoblèm avè w, m pa fè rasis avè w. But si ou menm ou vin di ke ou pitit Bondye, epi èske w ap pratike le racisme? Èske w ap wè l nesesè? Non. M panse ke w ap. w ap rejte movèz konpòtman sa. Ebyen, se sa k fè Jezikri di, e pawòl lan di, nan Jan, nan Jan 14, vèsè premye, li di ke votre cœur ne trouble pas, croyez en Dieu, croyez en moi. Sa Jezikri k ap pale. Sa vle di, se te apwopo de sa yo, wi. Sa vle di, lè moun nan rasis, ou pa bezwen okipe l non. Ou pa bezwen okipe l, okontrè priye pou li. Paske Jezikri te gentan di w ke w pa detounen w de anyen, ke w pa deranje de anyen. Kwè nan Bondye, kwè nan li. Ou konprann? Ke moun ki rasis yo, ke w priye pou yo pito. Ede yo priye paske sinon y ap pèdi. Priye pito. Kòman w ta ka konprann? Nou gen yon rekonpans o dènye jou. Ki rekonpans li ye? Ou pral rekonpanse kò gloriye. Alò, moun ki rasis lan, rasis lan se pa nan kò l li ye, se nan lespri l. Ou konprann? Sa vle di, si pou moun sa transfòme avèk lespri l, pou l pral benefisye yon kò gloriye. But, pa gen kò gloriye ki p ap aksepte espri rasis. Yon kò gloriye p ap aksepte yon espri rasis. Ki bò sa? Non. Alò mwen m pa rasis. Swa m transfòme, ou di mwens, j'étais mort, epi m resisite an premye. M ap benefisye kò gloriye. Alò, yon moun ki pa t vle kòmsi, ki pa t wè m menm kategori avè l, ou di mwens ki pa t wè m nan klas li, but ki pa t vle ret bò kote m, ki pa t vle ret prè m. Alò, lefè ke Dye fè m gras, pa rapò avèk bòn konduit mwen, mwen rive, mwen resevwa yon kò gloriye. Alò, lè espri sa a vini yon espri rasis, l ap di, but, e nòmalman, piske m gen kò sa, li menm li p ap pote kò sa. Oh, Bondye ki renmen lèzòm nan. Ou panse l t ap kite, ou panse l t ap kite mwen menm, ou di mwens ou menm ki te kwè, ou menm ki te fidèl. Epi poutèt yon moun k ap fè rasis pou l di, ebyen, ou p ap jwenn kò gloriye piske moun sa pa pot. Non, Bondye pa nan bagay sa. Le Dieu d'amour. Sa vle di, ann priye pou rasis yo paske yo pre lanfè, wi, yo pre lanfè. Men piske yo poko mouri, men ann priye Bondye mande chanjman pou yo, e se konsa tou. M panse ke ya wè bagay yon lòt fason, si yo bezwen benefisye kò gloriye an, fè mesaj lan pase. Di pa gen espri rasis, ebyen k ap eritye wayòm syèl la. Pa gen espri rasis k ap eritye kò gloriye jou retou. Mèsi.